Jodi a nou pote yon nouvo konesans pou ou ki baze egzakteman sou yon aplikasyon ki pral ede w wè egzakteman kiyès ou ye e nan jenès ou e nan granmoun ou. Egzakteman nou pral montre w li. Aprè poz la n ap tounen pou plis detay. Madam e mesye bonjou bonswa sa pral depann nan lè wap gade video sa pa bliye non mwen se Kenlove Polynice alò jodi a jan ke n te di w la nou pote yon nouvo aplikasyon pou ou ki pral ede w egzakteman dekouvri kiyès ou ye nou prale egzakteman mezanmi sou Play Store jis avan n ale si w deja renmen ide a pa bliye egzakteman abòne epi pataje video nou yo. Egzakteman depi w fin abòne avèk chanèl la ou fin pataje video nou yo epi ou fin kòmante se yon sèl fason ou gen dwa ankouraje nou ou pap peye yon santim pou sa. Donk aplikasyon ke m pral ede nou telechaje pou ka transfòme foto w jan ou vle. Donk li trè fasil, li gratis egzakteman sou Play Store. Nou prale sou Play Store. Lè n rive sou Play Store, n ap klike Face App. Si n ap gade l anlè a la, li deja tou ekri paske mwen te deja download aplikasyon an pou m ka prepare tutoriel la pou nou. Mwen klike sou Face App. Egzakteman n ap wè l ekri anlè a. Sa se pwofil aplikasyon an. Donk, kòm mwen te deja download li, m ap klike sou ouvrir. Egzakteman l ap pran yon ti tan pou l ka lanse mezanmi si ke nou poko abòne avèk chanèl la nou kapab fè sa. Donk li voye m egzakteman sou galeri telefòn mwen. M ap eseye relanse l ankò. E li ba w plizyè aksè la. Si w vle ou ka ale sou galeri, si w vle ou ka fè foto a la kote nou wè siy kamera. Si w vle tou, ou gen dwa pran foto a de vè ki sou Facebook tant autres. Etan done mwen li tou al avè m sou galeri telefòn mwen paske m te deja ouvri li. Mwen pral pran yon foto pou m ka montre nou egzakteman kèk trik ki kache. Si n ap gade la, nou wè nan pati anba, nou wè chaje e de bagay ki kache. Premyè la se souri, dezyèm nan se enpresyon, twazyèm nan se laj, katriyèm nan se bab, tant d'autres. Sa vle di li gen anpil bagay ke ou ka jwenn ladann, mezanmi, e ke ou ka transfòme yon foto jan ke ou vle, li gen makiyaj, tant d'autres. Sa vle di jodi a nou vini avèk ti aplikasyon sa pou ou, se yon fason ke pou nou ka montre ou de trik ki kache. Si ke mwen ta eseye rantre nan bab la pou m ka montre nou kèlke trik trè rapid, mwen klike sou li gen orijinal, mwen klike sou dezyèm nan. Nou pral wè egzakteman l ap transfòme foto a pou mwen, vwala. Li deja transfòme foto a, se kòmsi m gen bab nòmalman. E si yon moun ap gade, sensèman l ap di egzakteman bab la la. Donk, se montre m ap montre nou. N ap sòti nan sa, nou prale nan yon lòt. E bon, m pran nan laj lan. M ap pran nan laj lan. E si m ta di vieux, vieux, e pou ke mwen vieux, bon m eseye klike sou jeune nan pou m wè kisa l ap ban mwen. Vwala. E mwen anile l. Mwen tounen sou aj ankò, mwen klike sou vieux. Vieux a m tèlman fòkè men kanmenm mwen pataje l pou nou. Donk la m gentan gon ide lè ke m granmoun kijan m ap ye. Donk se yon sòt de aplikasyon ki vrèman amizan. Ou ka amize w avèk zanmi w, avèk yon moun ki pwòch ou tant d'autres. Si m ta klike sou linèt premyè lan, Vwala, la mwen gen linèt nan figi mwen. Si m ta di, ok, mwen kite sa epi m ale nan bab lan. Ok, mwen klike sou dezyèm nan ankò. Egzakteman la mwen parèt vrèman diferan. Mezanmi, li gen anpil trik ki kache ladann toujou. Nou pa vle fè videyo a twò long, n ap kanpe la. Men w ap wè tout sa ou bezwen anndan aplikasyon sa yo deja la. Donk pa bliye, si w poko abòne ankò yon fwa, abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, epi kite yon ti kòmantè pou nou pou ka ankouraje nou. Paske se sèl fason, se sèl mwayen ou ka ankouraje nou. Pa bliye ke nou renmen w anpil e Jezi renmen w, prepare retou Jezi Kris la. N ap kwaze nan yon lòt tutorial. Ayy!